Aha! Jodi a, mezanmi, m ap pale nou istwa de yon mesye rele Tonton Frekan ki se mwa! Lan fevriye 1974, de moun sa yo te mete ansanm pou yo te kreye yon ti gason yo rele Tonton Frekan. Gade jan ti gason an trè joli, trè bèl, tout bagay sa yo, wè. De moun sa yo fè nèg sa ki vin mwa. Ok. Men, jan nou konnen m la, pa konsa m te toujou konn ye. M te kominye, tout bagay sa yo. Alright. Gade jan bo gason toujou. A laj 14 an, yes, te trè sexy, trè joli, ou ka wè, toujou, a laj kote m ye a, m toujou sexy, toujou trè joli. Ok, m te wè, apre kominye an, lè m te rantre Ozetazini, se amatè radyo ki te enterese m. Gran DJ lan New York. Gran DJ lan New York. Tèlman m te gran DJ lan New York, fèt yo m konn fè a, m konn fini avèk mwen anba minòt. Ooh, mezanmi, gen koze, gen koze, gen koze. Men kounye a m vin matire. M vin matire, se yon nèg ki trè chèlbè, trè joli, trè sexy. Gade mwen ak chapo a. Oh yes. Antouka, lè granmoun nan m wè m pa lan prizon, m pa lan dwòg, yo leve kanpe, yo selebre. Se jodi jounen sa, 16 oktòb 2020, a 46 an, m vle pou nou selebre avèk tonton tou. Ok? M bezwen tout moun k ap gade videyo sa, rantre lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an, klike link lan ki anlè oubyen anba a, vin fete ak tonton, vin pote kado ban m, vin di m happy birthday, bòn fèt anivèsè, tout bagay sa yo, ok? Se sèl sa m pote pou nou jodi a, se sa m ap tann, vin ba tonton love jodi a.